Kisa nou pral fè avèk palman an? M kwè se pi gwo kesyon aswè a. Feyio pase yon egzamen? Se sa? On clean up? Ok. Écoutez, dans tout pays démocratique, il y a trois branches. L'exécutif, le judiciaire et le législatif. Le problème, c'est pas le Parlement lui-même. Ce sont les élus qui s'y trouvent. Ce sont les élus qui s'y trouvent. Fòk nou konsitwayen nou sispann vote pou 1000 goud. Fòk nou vote avèk konsyans nou. Fòk nou sispann vote moun k ap mache sou slogan sèlman, ki pa gen okenn plan pou peyi a. Palman an pa gen pwoblèm. Se yon seri de moun anndan k ap bay pwoblèm. Nou pa ka kondane tout palman an tou, paske gen de moun de byen ladan l, men malerezman yo minoritè. E nou wè sa dènyèman. Les élus ils ne remplissent pas leurs responsabilités envers leur mandat. Gen anpil travay ki pou fèt au niveau du Parlement, mais je laisse le soin à nos constituants de revendiquer ces droits. Mwen panse ke jan palman ap fonksyone kounye a la, li pa fonksyone nan enterè jeneral popilasyon an. Li fonksyone sèlman nan enterè patikilye, nan enterè endividyèl, nan enterè yon ti gwoup de moun ki la pou defann afè pa yo. Ok. Pa devlope. Premyèman, fòk nou retabli lotorite de Leta. Fòk nou retabli lotorite de Leta e fòk nou kanpe afè zanmitay nan tout branch Leta yo. Ayiti vin tounen sa mwen rele yon medyokrasi. Nou gen yon pakèt medyòk nan yon pakèt pòs ki twòp enpòtan pou avni peyi a. Ayiti vin tounen sa m rele tou yon kleptokrasi. Ayiti vin tounen yon kòfrefò pou moun vin piye l sanzarè. Nou gen pou n retabli lotorite de Leta, nou gen pou n mete de moun ki gen konpetans nan djòb la. Afè militans nan pòs Leta yo, fòk li kanpe, fòk li fè plas a la konpetans. De plis, fòk ke enpwovizasyon kite plas pou planifikasyon. Ok? Ranfòsman sistèm jidisyè a tou. Revwa tout lwa ke nou genyen nan peyi a, modènize yo, itilize teknoloji modèn ki la a dispozisyon nou. Konprann? Pa gen, an reyalite, m p ap ban nou manti, nou p ap janm kapab elimine koripsyon a 100%. Koripsyon a tout kote, li nan pi gwo peyi li ye tou. Men, ou mete an plas yon sistèm ki ase fò pou kapab limite l o maksimòm. Ok? Kote ke, olye ke nèg yo se 90, 95, 99% richès peyi a piye, ou limite l o maksimòm pou 99% richès peyi a pwofite a tout popilasyon an nèt.